Paske se jounalis ou ye. Non, tande frekan m ye. Epi w ap filme. Sorry, man. W ap voye sou Facebook, retire l. Oh! Epa n ap gade m. M pa t panse nou te wè m non. Kòman nou ye? Tonton Frekan la avk nou wi. Nou gen kèk tan nou pa fè yon ti pale wi. Oh, m te gen yon rim k ap anmède m la man. Ki fè m mwens sexy. Ki fè m pi lèd. Si w kwè sa te posib. Anyway, gen anpil bagay pou nou diskite, men tan an kout. Premye bagay m bezwen m pale ake nou moun yo. M tande yo konn mete telefòn lekòl. Lè telefòn lekòl konsa, kisa telefòn nan ap aprann? Èske telefòn lekòl la ka fè mwayèn? Hein? Eksplike m. Kòman, kòman ou mete yon telefòn lekòl? Poukisa ou bezwen mete telefòn nan lekòl? On etidyan ye? Telefòn nan stupid? Hein? Sa son smartphone wi. Non smart la deja vle di konsa li deja smart. Li pa bezwen ale lekòl. Hein, moun Ayiti yo, poukisa nou renmen mete telefòn lekòl? Kòman fè lè telefòn nan lekòl m pa janm ka pran kontak ake nou? Hein? M pa konprann, on moun eksplike m. Ok, sa se premye bagay. Dezyèm bagay, Chili. M kòmanse yon pakèt videyo kote moun Chili ap tounen back Ayiti. Sa k pase nou moun Chili? M bezwen ale Chili lan weekend sa pou m konnen ben sa k pase nou, ok? Gade videyo sa kote nèg sa ap pale de se te chaje Chili e pa trape. Ann nou wè. Bondye fè pou nou, nou sove nou menm. Kote n t ap viv nan Chili a, n te nan mal. Nou te mal anpil. Ke Bondye fè yon jan pou nou retounen nan peyi n. Se nou menm ki deside pou nou vini? Wi, se yon reyèl plezi pou nou, nou wè n nan peyi ke n ap toujou di, aprè Bondye, Prezidan Piñera mèt avyon gratis pou n tounen nan peyi n, mwen retounen. Kidonk sa nou te espere a, nou pa jwenn li Chili. Espere a, n pa jwenn li. Lè m rive nan peyi a, se mawon kòd nan pye zaboka, kote koulèv ap manje nou, pou moun blan ap krache sou nou, bann imilyasyon. Kon w wè on fanm lan gwoup Tonton Frekan WhatsApp chat la di, se fanm nèg sa ye chache Chili. Yo pa trape y, se yo retounen. Ou pa kwè m? Koute. Kòm nou pa bezwen yo non, yo pa tap janm vini tou, nou pa bezwen panse de sa. Bon menm kon yon ayisyen ta gen foli li rive lòt bò a, li jwenn yon fanm chilyèn te gentan ploge avèl fè pitit avèl, bon li pa menm gen ide si lal ayiti fanm nan pral swiv li. Sa tire sa nan ide ayisyen. Ti grenn blan ti grenn blan manno nou gen ayiti a jere yo. Nou pap jwenn ankò. Ah pitit foli yo gen, moun sa yo pap vini. Bon menm menm moun sendomeng, blan mannan, blan mizè sendomeng yo, se kèk ti grenn ki fini a lavi k malpwote tou chifonnen ki antre Ayiti. Men apre sa ou wè gen moun nan peyi apre ayisyen kap bat bonda yo, nou gen sekirite, peyi fè nwa sa, peyi ensekirite sa, tout sa w konnen ki mal nèt. Tout se pou Ayiti. Ah humm pitit mwen di ayisyen yo mèt yo mèt reve toujou. Tèt chaje mezanmi tèt chaje humm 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 well si w chili kontakte tonton frekan si w ap gade video sa w chili kontakte tonton frekan m bezwen yon kontak ou m gen pou m antre chili dènye fwa m te pa pou m t ale yo pa kite m antre men m fè kwa e pa fwa sa yo pa kite m antre nan gen konn koze. Se tonton frekan men yo pa ka enpeche m ale kote m vle ale oh oh. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Hum, hum, hum. Anben kòm abitid, mwah, tonton frekan love you. Klike gwoup link lan anlè a oubyen link anba pou antre lan gwoup chat tonton frekan an. Ann nou diskite sa mezanmi, mezanmi ann nou diskite sa.